Non w se? Pierre Guesmy. Pierre Guesmy, ou gen yon dènye mo w ap plase, se kisa l ye? Wi, paske premyèman, lè ouragan Melissa te kòmanse a, mwen te gen yon kote mwen te kouri avèk de grenn moun. M t al dòmi, mwen fè yon premye swè anlè nan antèn nan, nan stasyon radyo Tele Simon. E DG a di konsa ke l pa resevwa moun, pèsòn moun, pinga moun ki sekirite a pa resevwa pèsòn moun. Nou sòti anba lapli a, ke nou chwazi sòti anba tan, nou vin poze tèt nou atè bò lari a. Apre Bondye, se la nou te poze may nou. Kounye a la, vrèman tanpèt la ki vin pase a, nou vin wè nou pa ka rete. Men yon sèl bagay ke ki genyen, mesye sa a ki te chwazi di konsa pa resevwa pèsòn moun nan radyo a, m swete ke pou Papa Bondye toujou lonje lavi l, pou l toujou repouse moun nan kèlkanswa kay ke l genyen an. Paske si tout fwa ke nou tout ki la a te pou mouri, nou tout t ap mouri. Mesye a te repouse do nou tout, tout, tout ki nan zòn nan k ap viv la akoz de stasyon radyo a ke li poze a, e kay la k anlè a, se yon kay dal li ye, li pa sèl pou mesye a. Kèlkelanswa se konpayi a ki te fè l, e pa pou konpayi a li ye, se pou popilasyon an ke li ye, paske si yon tanpèt ap pase, se li menm ki kapab genyen, se ladan l ke nou kapab jwenn solisyon, ke nou kapab jwenn rezistans. Yon sèl bagay kay la manke, lè dlo, lè lapli ap tonbe, li toujou voye dlo nan fenèt yo. E menm tan an tou, nou pa gen yon pye bwa, ni nou pa gen yon bon kay ki kapab bare van. M ap mande Leta ayisyen, silvouplè, yon moun ki genyen bon kè, pou nou ban nou yon chans, ban nou yon vizit, li mèt se nan kay la pou yo vin vizite l, pati fenèt yo, pou yo rann nou sèvis, pou yo bouche l pou nou, paske menm lè yo pa bouche l jodi a, yo pa bouche l demen, fò yo kapab bouche l pou nou. Ki kay w ap pale a? Kay an tèt. Bon, yo te mete w Kay dal anlè a, paske ki koz, si gon katastwòf, se ladan l ke nou kapab kouri, nou pa gon lòt kote ke nou ka kouri. Aba l ap Pou yo te mete w deyò ladan, w ap mande pou y al ladan. Pou yo mete w deyò ladan, kounye a w ap mande pou y al ranje l. Bon, wi. Lò yo te kouri deyò jedi a, pa t la bò lari a w te vini, lè nou pa t wè sa ki te fè, m te kouri bò lari a, jedi a lè yo te kouri dèyè m ladan l lan, m te kouri bò lari a. Bay vag monchè, ou pase akote. Ebyen, m kapab di m kontan pale avèk nou, m prale tande vwa nou, m pral eseye pote vwa nou pi lwen. Otorite etatik yo pral tande vwa nou, lòt byenfetè k sou rezo a pral tande vwa nou, e m espere ke le pli vit ke posib, yo pral vini. E n ap redi, e n ap redi, n ap redi se yon reyèl plezi. N ap redi se yon reyèl plezi.